Nan videyo jodi an, m vin pale avèk moun ki Ayiti ki vle antre Chili yo. An menm tan, mwen vin pale tou avèk moun ki Ayiti yo ki vle antre nan peyi Brezil. Men atansyon, sa m pral di la li trè enpòtan. Gen anpil moun ki Ayiti ki vle antre Chili, swa moun ki te depòte oubyen moun ki ap fè preparasyon pou antre Chili. Genyen tou ki swa ki te depòte ki vle antre Brezil oubyen yo gen viza nan men yo, genyen tou ki gen rezidans, gen moun tou ki gen otorizasyon pa leta Brezil nan men yo. Konsa, gen k ap tante antre Brezil san ke yo pa gen yon dokiman legal nan men yo. Kite m di w byen, kèlkanswa viza ki nan men w lan ou wè l espire, kèlkanswa rezidans ki nan men w lan li espire, ou bezwen antre nan peyi Brezil, pa fè tèt cho e nan videyo sa m pral di w ki konplo ke mesye yo, aprè reyinyon ki fin fèt jounen lendi an, kisa y ap vin di nou e nou menm kisa n dwe fè paske pèlen an li tann, atansyon ou menm pou w pa pran ladan l. Trè rapidman, madam, mesye, mwen retounen d'une façon à ce que pou m kapab vin eksplike w, vin di w, vin fè devlopman sijè ke nou menm nou sot anonse w yo la. Men, avan nou rive pi lwen, li enpòtan pou n salye tout sipè abòne yo. Konsa tou, li enpòtan pou n salye ou menm ki pa abòne men ki toujou gade videyo nou yo, paske lè w ede nou avanse avèk pwojè a, avèk travay la. Men li enpòtan tou pou n salye ou menm lè w fin gade videyo a ki pataje l la. Paske lè w gade videyo a w pataje l, ou pèmèt aske plis zanmi wè enfòmasyon an. Bon, mezanmi, jan m te di l lan, nan moman m ap pale la a, gen yon gwo konplo ki fèt sou tout moun ki Ayiti yo, oubyen ki nan Repiblik Dominikèn, ki vle vwayaje, ki vle antre swa Chili oubyen Brezil. Kisa mesye yo fè? Lòske nèg yo ap reflechi, yo wè vrèman vre, pa gen mwayen pou yo sòti, pa gen anyen yo ka fè, bra yo pran nan moulen, ebyen, kisa mesye yo fè? Gen yon gwoup ajans ki reyini yè lendi an, d'une façon à ce que pou yo kapab sòti avèk yon sèl pawòl pou yo vin pote ba ou menm ki vle vwayaje. Men atansyon, pa bliye, kèlkanswa règ li ye a, l gen eksepsyon l. Konsa tou, gen moun tou k pap janm dakò avèk sa k pral fèt la, sa nèg yo vle fè a. Kisa nèg yo fè? Nèg yo wè pa gen mwayen pou yo vin di w gen vòl Brezil, Ayiti dirèk, Brezil. Yo wè pa gen mwayen paske w pap pran nan yo ankò paske gen anpil youtubè ki gentan fè mesaj la pwopaje, pap gen vwayaj de Ayiti pou antre nan peyi Brezil dirèk jan l te konn fèt la pou mwa desanm nan. Ebyen nèg yo ki bezwen lajan, nèg yo ki bezwen kòb pou yo pran plezi yo pou desanm nan, pou yo okipe pitit yo ak fanmi yo, ou menm ou gen kòb pou ba yo, paske w ap fè tèt ou cho, ou gen yon viza nan men w, ou gen yon rezidans nan men w, swa rezidans lan li espire oubyen viza a espire, ou gen yon otorizasyon nan men w, tèt ou cho. Kite m di w byen, nan moman m ap pale la a, nèg yo gen yon lòt destinasyon ke yo vle pote ba nou. Yo vle ofri nou yon lòt destinasyon. M pral di nou kisa l ye. Nèg yo gen yon destinasyon Kiba ke yo pral ofri nou la. Se swa ke yo gentan ofri nou li, oubyen nou menm nou pral fè mesaj sa pase pou nou anpeche l fèt. Kòman yo pral ofri nou destinasyon sa? Yo pral di w, ou gen opòtinite pou w pase pa Kiba pou w antre Chili, ou pou pase pa Kiba pou w antre Brezil. E m ap di w sa, si w gen yon moun ki Chili oubyen Brezil, nan moman m ap pale la a, fè l tcheke yon pasaj de Kiba pou antre Chili oubyen Kiba pou antre Brezil pou ou, pou w wè èske l ap jwenn li. Sa vle di, pa gen vòl Kiba ni pou Chili, ni Kiba pou Brezil nan moman m ap pale la. E se sa nèg yo pral ofri w, paske yo konnen Ayisyen gen opòtinite pou yo pase pa Kiba, d'une façon à ce que pou yo tranzite pou, menm si se 2, 3 jou, e yo menm yo pa gen pwoblèm sa a, ebyen, yo konnen Ayisyen gen posiblite pou tranzite Kiba pou antre nan lòt peyi. Se sa yo pral ofri w la. E kite m di w, si w bezwen verifye èske se yon reyalite oubyen èske se yon manti, si w gen yon moun ki Brezil oubyen ou menm ki Brezil ki vle antre fanmi w lan, fè tchèk pou wè. Fè yon ajans brezilyen tcheke pou ou. yon pasaj de Kiba pou antre Brezil oubyen pou antre Chili. Pa genyen. E se sa yo pral ofri nou la. Se youn nan rezon m gentan vin di nou pran prekosyon paske yo pral ofri nou e yo pral fè nou kwè ladan l. Ou menm si w ap fè tèt cho, yn fwa ke w bezwen pati, ou tande gen posiblite pou pase pa Kiba pou antre Brezil, gen posiblite pou pase pa Kiba pou antre Chili, ou pral bay kòb ou, e lè sa a, de twa jou ou pral pote m plent, ou pral monte Facebook pou di men ajans, men tèl ajans ki vrèman vòlè lajan w pou fè moun antre e l pa janm antre. E depi w wè m gentan fin anonse w li, mwen di w fèt atansyon avèk sa. Ou fè tèt cho, ou pran ladan l, m p ap ka fè anyen, m p ap ka di anyen pou ou. M gen yon bann dosye nan men m la, yon bann non ajans yo ban mwen ki vòlè lajan yo depi 2020, ki vòlè lajan depi 2019, pou m site non. Non, m p ap fè l konsa, fòk mwen gen prèv nan men m ke ajans lan li menm, li fè yon bagay ki anòmal. Premye sa m dwe fè, m dwe kontakte ajans lan s'il le faut pou m fè yon dyalòg ansanm avèk li. Men, sèl mwayen m ka ede w, se anpeche w pran nan pyèj la. Sèl mwayen m ka ede w, se anpeche ke vòlè a li menm, li kase kou w, li pran kòb ou an. Mwen menm kisa m fè, yn fwa ke m fin aprann nouvèl la, ke mesye yo pral ofri nou tranzit Kiba pou Brezil oubyen Kiba pou Chili a, rapidman mwen tcheke pou m wè èske l posib nan moman sa a pou gen vwayaj oubyen èske gen vòl de Kiba pou Chili oubyen Kiba pou Brezil nan moman m ap pale la. Pa genyen. E se sa yo pral ofri w la. Pa bliye, depi kòb la fin tonbe nan men nèg la, pye l sou kou l, li pral vire w fè sa l vle ansanm avèk ou e ke ou menm ou pa gen lòt bagay pou fè ke ret tann li avèk tout manti ke l ap ba ou an. Pou moun ki genyen rezidans ki espire yo, pou moun ki genyen viza ki espire resamman yo, sa vle di moun ki gen anviwon yon mwa ke dokiman sa yo espire nan men yo a. Ebyen kite m di w pa fè tèt cho paske se pa fòt ou, se pa ou k pa vwayaje, men se avyon k pa genyen pou vwayaje nan jan ke w ta dwe vwayaje a. Pral genyen de konsiderasyon pou de tip de moun sa yo ke nou sot pale la. E pou moun tou ki gen otorizasyon yo, nou mèt rete tèt frèt, yn fwa ke gen posiblite avyon pou sòti Ayiti pou antre Brezil, pral gen yon lòt dekrè, pral gen yon lòt konsiderasyon ki pral fèt pou nou menm, d'une façon à ce que pou nou kapab vwayaje. E moun tou ke ajans pran kòb ou depi mwa de novanm, depi mwa ane pase yo, moun 2020, 2019 yo, ke ajans ap fè pase mizè, kòb yo, kòb ou nan men ajans lan, li pa janm, non sèlman ka fè w vwayaje e l pa vle remèt ou kòb la, ebyen, de trè to, m pral di w kòman pou fè pou ajans sa, swa l pa janm fè moun vwayaje ankò, l pa janm pran kòb moun ankò, oubyen li remèt ou lajan w lan. Paske gen mwayen pou sa. Antoulèka, m pa vle fè videyo a twò long. E sa k fè m te vle fè yon live, men pa t gen posiblite pou m te fè l. M ap retounen touswit pou m vini avèk yon lòt videyo pou nou, d'une façon à ce que pou m kapab kenbe nou enfòme e anpeche nou pran nan vòl k ap prepare a. Lè m di vòl la, sa vle di fason nèg yo ap prepare pou yo kase kou nou an. M ap retounen pou yon lòt videyo.